Brutus ki fè yon gwo deklarasyon ki di ke Maestro Richard, Richard Gérard Richie, se te anplwaye de Zenglen ke l te ye e ke l te konn peye pou l jwe. M pral fè analiz sa a e ke m vle rete nan juste milieu paske m pa pou chen, m pa pou chat, m pa pou pèsòn moun. M ap bat pou m fè leta de dwa. M ap fè sa ki jis la. Lè Maestro Brutus di ke li te peye pou pwodui, pou li te peye Maestro pou mizik Zenglen yo. Ok. Ann mete ekwasyon an sou tab. Mwen fè mizik. Mwen gen anpil mizik ki deyò a. Sa se mizik pa m. Ke m batay, mwen fè, men mwen gen patou ki ede m pwodui yo, ki pwodui yo avè m. Mwen peye patou. Paske l travay avè m. Men m peye patou. Lè m ap mete yo sou DistroKid, m mete non patou. Mwen mete non patou. Paske patou travay tout mizik yo ansanm avè m. M ap pale w de enjenyè patou. Mwen mete patou nan tout, depi se kote m ap deklare mizik yo, mwen mete enjenyè patou. Richardson. Poukisa? Paske misye travay mizik yo. Mwen pa ka fè enjistis sa a pa le fèt ke Patou fè mizik yo avan m, menm si m peye Patou. Menm si mizik yo se pa m yo ye. Paske m peye la pou m pa ka rekonèt dwa li. Pou m pa ka rekonèt sa l fè. M panse sa se enjistis. Ok, ann ale nan Tropicana. Lè w fè yon mizik anndan Tropicana, yo peye w. Men yo pa retire dwa mizik la nan men w. Sa vle di ke mizik la pote non w, se èv ou. Ok, m ap pral ankò, m ap ba w lòt egzanp ankò wi. Mwen antre Ozetazini, m al fè foto Magic Kingdom. Ou tande m? M al fè foto Magic Kingdom. Lè m rive Magic Kingdom, yo ban m on nimewo. Yo ban m on nimewo. Lè m fè on foto, foto a ale anba nimewo a. Paske nimewo a se non m. Nimewo a se non m li ye. Lè m fè foto, se nimewo sa ki antre anba foto a kòm sinyati m. Moun ki anndan an, m sonje Obama te vin Disney, mwen fè yon foto. Si w konn ale Magic Kingdom, w ap wè foto a, li devan Disney a, w ap wè nimewo m anba l. Paske se sinyati m, se èv mwen. Pandan m t ap travay pou Disney World. M pa ka pran foto a, m pa ka fè anyen avè l, men yo konnen se tèl moun ki te fè foto sa. M ap tounen sou deklarasyon sa a Brutus fè. Pa gen pwoblèm non si w te peye Richie pou, èske w, ok, kite m wè l konsa. Èske w te peye Richie pou l te maestro Zenglen? Èske w te peye Richie pou jere Zenglen? Èske w te peye Richie pou pwodui Zenglen? Ki pati ou te peye nan Richie a? Ban m reponn ankò pou ou, Maestro Brutus. M pa pou chyen, m pa pou chat. Men m ap fè, m ap rete nan juste milieu. M ap fè la part des choses. Maestro Brutus, ou di ou te peye Richie pou mizik yo. Pa bliye, Richie se te maestro Zenglen. Se Richie ki t ap mennen Zenglen, se Richie ki t ap dirije Zenglen. ou menm ou te dèyè. Li tèlman klè, Richie fè konnen ke gen de mizik, ou pa menm konnen lè mizik yo, ou pa menm chante, ou pa menm konn anyen nan yo. M pa gen pwoblèm. Biznis lan ka toujou pou ou. Men gon sèten tan, se pou w dakò avè m ke ou te, se paske Richie te, Richie chwazi genyen w, kenbe w, gen rekonesans anvè ou menm ki fè l toujou konsidere w kòm se gen yon sèten tan ou te give up. Ok. Lè w ap gade Zenglen, Zenglen pase yon pakèt moun, yon pakèt gwo chantè. Men ann gade pou wè. Lè Brutus ap nonmen non chantè, li pa janm pale de Prince Elo. Yes, li pa janm pale de Prince Elo. Poko janm yon fwa Brutus ap pale de Zenglen pou l mansyone Prince Elo te nan Zenglen. Men, anvan Gracia, lè Elo antre Miami, se Elo wi ki te leve Zenglen. Jiskaske l vin gen Zenglen plis. E jiskaske Richie vin pran Zenglen nan men w, vin fè Zenglen fè sa l vin fè a, kantite tan l rete a, vin fè siksè sitou avèk larive de Gracia, avèk pwodiksyon Richard Jean Hérard di Richie yo. Jodi an, yon nèg ki pran yon djaz, yon nèg ki pran yon djaz, ki maestro yon djaz, ki jere yon djaz, ke l fè siksè avè l, li mete tout li menm, tout konesans li, ou pa t vle l touche. Ou pa t vle l fè kòb. A monchè! A monchè! La Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Tonton Bòjè la pral dan lè griz! Brutus, ann serye. Yon moun viv de sa w ap fè, de sa w konn fè. Pa egzanp, mwen menm, m te nan radyo Megastar kòm animatè konpa, m te nan Magic 9 kòm animatè konpa, m antre isit, m al nan Touche m Dous, m ale nan 1580, m monte Kreyòl, m al nan radyo Kreyòl, m vini Orlando m nan radyo Kinanm, m pa deside al nan radyo moun ankò, m fè radyo pa m. M rete nan sa m konn fè. La e lakay mwen m ye. Nan studio pa m, nan radyo pa m. M gen da ou wè m genyen JB Auto Parts ki o Trou du Nord, ki kanpe dè do m. Ou wè m genyen lakay Ronald, lakay Ronald Prud'homme Bar Restaurant ki kanpe dè do m. Ou wè m gen Ozana Collège, ou wè m genyen Le Boucanier ki kanpe dè do m. M gen yon pakèt biznis ki kanpe dè do m, men se moun sa yo ki chwazi sipòte m. Men se pa, se pa, yow, ou pa ka kanpe pou di sa. Paske nèg la li menm antanke maestro, l ap pwodui, li pa dòmi, yow, ou poko pwodui, moun ki poko fè mizik, ki poko fè, ki poko pwodui mizik, yo p ap konprann sa. Wè lè w ap pwodui mizik, wè lè w ap ekri, ou pa gen dòmi. Ou pa ka dòmi paske espri w, tèt ou se sou mizik la l ye. Lè w fin ekri yon tèks, se pa, se pa, se 24 hours travay ke l ye. Ou gen dwa fè lanmou avèk yon ti fanm, bon, yon fanm, m p ap di ti fanm, yon fanm, eskize m. Epi, pandan ou menm, w ap fè yon ti alsiyis, epi gen yon lide ki vin nan tèt ou, se chache yon kote pou w mete l, paske w ka bliye l. Se pa yon bagay ki fasil ke li ye. Pwodui, lè yon nèg gen tal, m pral di w, m pral di w. Mwen konn Richie ap fè aranjman depi nan vil Kap Ayisyen avèk Fashion Matin, on djaz, e, kòman yo rele kibòdis septan an te genyen menm, e, Etienne Jeune te genyen. Mwen konnen Richie ap fè aranjman pou, kòman menm, Tinès Salvan, li te konn jwe. Smith Léandre, Grand Rivière du Nord, m te konn jwe pou li, m te konn jwe batri pou li. Richie konn vini, Mwen desann batri an ba Richie, e Richie se yonn nan pi gwo aranjè k te gen nan epòk sa, malgre m te timoun anpil. M te piti anpil. Ki laj m te ka genyen lè sa? M te ka gen 10, 11 an. Yeah, 10, 11 an. Epòk m ap jwe batri. 12 an, 13 an. E Richie te gentan, Richie pi, Richie pi gran pase m, Richie te gentan pami nèg ki konn aranje paske pa t gen anpil studio Okap, se te Ichè ki te gon studio, sa vle di lè yon nèg al lakay Ichè, lè yon nèg vin repete, vin fè repetisyon se Richie ki aranje yo. Sa vle di se pa yon bagay misye gen jodi a, se yon bagay misye fèt avè l. Enkli Arly Larivière tou. Tout mizik kazak, sa k te konn monte yo, Flanm, Feeling, sa k te konn monte yo. Si jodi a ou menm, Maestro Brutus, ou di konsa, tande m byen wi, ou di konsa, ou te konn peye Richie, ou te peye l pou l te maestro djaz la? Ou te peye l pou li t aprann nèg yo chante, ou te peye pou l t aprann fè, pou te, ou te, se ou ki t aprann li fè mizik. On nèg ki chita, ki fè tout bagay sa yo, mizik sa yo ou wè Richie a, se pa mizik misye, mizik misye fè depi timoun ap konstwi depi l timoun, e jounen jodi a, ou pran tout! Ou pran tout, ou mete non anba yo avèk Shena, ou pran tout mizik yo, ou copyright yo avèk Shena, epi ou di ke ou te konn peye. Kisa w fè avèk Kenny Demang ki fè tout tan l nan Zenglen, ki fè mizik, ki vle viv de li? Kisa w avèk, kisa w fè avèk Gracia ki fè plis siksè anndan Zenglen? Kisa w avèk Prince Elo ki fè tout mizik sa yo ke w pran tout kalandriye w mete non anba yo? Yow! M p ap pale sèlman pou Richie. M ap pale pou Prince Elo, m ap pale pou Kenny Demang, m ap pale pou Reginald Cangé, m ap pale pou Frero. Paske se tout mizik Zenglen yo, Brutus pran li mete non l anba tout. M panse sa pa fè sans daprè mwen. Ou te ka toujou, m ap di w sa, paske m konnen yo pral koupe yo. Ou te ka toujou kenbe katalòg Zenglen, men pandan w bay tout moun ki travay yo kredi pa yo, w ap ba tout moun ki travay yo respè pa yo. Ou pa ka pran tout pou mete non anba yo, bon ou pa t fè yo. Yo rele sa usurpation de titre. E nan lang kreyòl la, ou di ou vole sa k pa pou ou. Brutus, m ap redi l ankò. Ou ka fache, m pa kè ou fache. Ou gen dwa estomake, m pa kè ou estomake. M ap redi l pou ou byen. Ou te ka toujou pran katalòg Zenglen, ou mete li anba non w. Men mizik yo, ou mete moun ki fè yo a, ou ba yo kredi a. Ou ba yo respè a. Paske se pa ou ki te fè yo. Lè w pa fè yon bagay, ou pa ka pran l pou ou paske se pa ou ki te fè l. Si m pa fè yon bagay, m pa ka pran l pou mwen. Kòman ou vle pou sa gen sans, mwen pa t fè l, epi se mwen ki siyen l? Ah monchè. Yo mat vèt! Men konnen w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Tonton Bòjè la pral dan lè gris! Mwen pa t fè l, ou pa t fè l! Epi w siyen l. Mwen pa t fè l, mwen siyen l. Kòman l rele? Kòman sa rele daprè ou? Ki tit ou t ap bay? Mwen twouve ke ou trè trè mechan. Mwen twouve ke ou pa reflechi ase. Moun ki ba w konsèy la, li pa ba ou l byen. Zenglen ka toujou pou ou. Pa gen pwoblèm ak sa. Men èv ki fèt yo, ou ka toujou mete yo anba katalòg Zenglen. Men fò w rekonèt moun ki fè yo a. Ou pa ka pran kredi, nay, tout enèji, tout fòs on nèg depoze pou fon mizik, Kounye a ou di konsa, ou mete yo anba katalòg Zenglen pou lè w granmoun, pou w di men sa w te fè. Alò Richie li menm, lè l granmoun, lè l pral di pitit li kisa l te fè, kisa l pral di yo? Ke ou menm ou pran tout mizik li yo, ou mete non anba yo, pitit Richie li menm, li p ap konnen sa? Richie li menm li p ap ka di men sa l te fè tou? Kenny Demon li p ap ka di men sa l te chante? Gracia p ap ka di men sa l te chante? Bagay yo pa fèt konsa monchè. An nou antann nou. Bagay yo, fò fè bagay yo avèk larezon. Mwen m panse ke Richie tou, li gon ti jan sajès Richie ale twò lwen. Paske Richie pa yon nèg ki renmen pale. Se raraman, paske tout bèt jennen mòde. Si w wè Richie pale, konn se pike w pike l. Men, pandan ou pa renmen pale a tou, fò w kanpe pou defann tèt ou papa, paske pa gen moun k ap defann tèt ou pou ou. Paske jounen jodi a, si n ap fè yon ti parantèz, ou ka gade pou w wè jan rès peyi a ak tout peyi a kanpe fas a nou de sa yo, les deux entités Arly et Richie. Ay, m konnen yo pral pale anpil de dosye sa a, tout moun pral fache. E menm jan yo kanpe fas a Rutshelle tou. Menm jan yo kanpe fas a Annie, m pral di w yon bagay. Mwen nan yon près konferans e nan North Miami lotrejou e pou Herod e PHME, Herod Herby an. Epi gen dam ki te chante nan Riske a, m pa sonje kòman l rele, non an echape m, e ki di ke se li ki te Queen. Se li ki te Queen ok. M pa gen pwoblèm ak sa non. E gon lòt dam ki parèt ki te chante swa ki di ki te chante nan Bossa Combo. M gen non l la wi paske m sonje m te mete m te mete epa li te ban m yon li te ban m yon yon kat wi men m mete yon kote la wi kot kat la. E m te mete kat la yon kote la wi. M pa sonje e ok m ap gentan chèche. Li di son Queen li ye tou. Men lè moun y ap pale, yo tout, kiyès y ap pwente di dwa, se Rutshelle. E i menm ale odela, i di, kiyès ki Queen nan? M di Rutshelle. Poukisa mwen vin avè l? Se paske m reyalize ke depi yon moun ap fè efò e ke pèp sa aksepte w, pèp sa dakò avè w, ou gen anpil moun ki kont ou menm. Ou gen anpil moun ki pa deside mache avè w paske ou gen anpil moun ki pa vle wè w, ou gen anpil moun ki anfas. Ou gen yon bèl fanm, ou rete konsa, ou gen anpil nèg ki pa vle wè w. Ou pa konn poukisa. Ou fè yon biznis, ou goumen, ou batay, ou fè yon biznis, biznis la mache, ou gen yon pakèt lènmi. Anyway, m pa gen pwoblèm, tout moun pa ka renmen w. Se toutafè nòmal, l ap gen moun ki renmen w, l ap gen moun ki pa renmen w. Ok? Men, ann tounen ankò nan Brutus. Jounen jodi a, kòman pitit ou pral santi l lè l di papa l e te se te pwopriyetè Zenglen? Epi, Li mande papa a, 5 dwèt se ou ki te fè l? Non. Men m tande yo di se Richie ki te fè l, kòman ou fè mete non w sou li? Di m non. Di m. Di m kòman ou pral fè sa? Papa a, ti poud. Se ou ki te fè l? Bon, istwa 5 dwèt, m pa menm kwè Brutus konn istwa 5 dwèt non. Mwen menm, kòm animatè konpa, ki gen lontan k ap anime konpa, depi Okap Ayisyen nan Venus, antre Pòtoprens nan Megastar, pase nan Magic 9, lè m fè rechèch, lè m pale avèk moun ki konnen mizik sa a, si m ta chache orijinal mizik sa a, wa sezi tande wi. Menm kazak te konn pran ti kras ladan l wi. Kazak Okap Ayisyen wi. Bon, ou Brutus ou mete non anba l. Bon, ann antann nou monchè. Ann antann nou. Epi ou di ou te konn peye misye. Ou te ka toujou peye l paske li te maestro. Si maestro fò w peye l, fò w peye l byen. E travay l ap travay. Pa gen pwoblèm. Si l ap pwodui se afè l. Pa gen pou, alepòk, but mizik te konn, alò, lè on nèg ki se yon pwomotè, a pa pwomotè non, yon pwodiktè, on nèg, nèg ki te konn achte CD yo, e m pa sonje non yo. Lè y bay kòb la, li pa tire kòb la li menm. Ou menm ou pa fè kòb. Alò chak grenn CD ki te konn vann 10 dola, 8 dola, 5 dola, 9 dola, li pa t konn fè kòb. Lè sa lajan an te konn brase yon jan. Se pa menm tan an kounye a. Ou pa te wè afè mete mizik sou non w. Paske revolisyon an chanje, men anndan CD yo, anndan pochèt CD yo, moun ki fè mizik yo, se te non yo ki te toujou la wi. Èske non w te anba pochèt yo? Kòman w fè jounen jodi a pou pran mizik yo, pou mete non anba yo, kon fini, ou kanpe, ou di w te konn peye? Sa se vòlè y ye. Bon mwen m di l, si w pa pè, rele m nan leta. Yon moun ki pa fè yon bagay, yon moun ki pa fè yon bagay, ou mete non an bay, ou pran l, yo rele l usurpation de titre e s on krim ke l ye, leta ou sipoze mache pou sa. Li klè. Li klè. E se mwen menm k ap pale. M pa gen pwoblèm. M gen dwa la, m se yon DJ, ou gen dwa tande yo bouk mwen avèk zenglen, m pa gen pwoblèm. La se pa DJ a ki la, se animatè a k ap pale. M ap mete bagay yo nan juste milieu, m ap mete bagay yo jan yo sipoze ye. Gen bagay nou pa ka dakò nan biznis lan. Se pou admèt ke sa w fè a, li pa bon, li pa sa, li p ap janm sa. Ou ka toujou mete katalòg Zenglen anba Brutus Desrussin, men fòk ou respekte moun ki te syè, moun ki te panse, moun ki te fè èv li a, fò w ba l kredi pou sa. Li klè. Fò w ba l kredi pou sa. Wouch! 5 la. Men lan 2000 la. Gras. Yes! Tomat vèt! Tonton bòs Jela pral dan lè gris! Bwa Kale! Men lan 2000 lan, gras a Delva forever, tout moun konsa. Lè Zantiy rive, non lage 5 dwèt la, moun yo rele. Non lage 5 dwèt la, moun yo rele. A Paris nou rive, nou lage 5 dwèt la, moun yo balanse la. Non lage 5 dwèt la, moun yo rele. Chante. Pou sa k pa konnen, bagay sa s on gwo nouvèl. Les doigts de la main. Fò mwen kabinè ministeryèl, sa k enterese. Monchè, vin pre pou n tande. Nou prale kite Pòtoprens. Pòtoprens nou rive, nou lage 5 dwèt la, moun yo balanse la. Nou lage 5 dwèt la, moun yo rele. Men machann lakay mwen, yo lage 5 dwèt la, yo panike. Nou lage 5 dwèt la, moun yo rele. Yes, I. Tout moun konsa, konsa, konsa. 5 dwèt la. Pa wè dwèt yo souple, ouvè, fèmen. Men lan 2000 lan, gras a Delva forever. M pa wè souple. Men konpa. Sa se la fòmasyon Zenglen, mizik ekri, pwodui pa Richard Jean Hérardi Richie, chante pa Gracia Delva kòm lead vocal. Isi konpa. Nou pare pou 5 dwèt la. Ti medam, di si nou branche la, oh. Pare pou 5 dwèt la. Ti mesye, di si nou pare. Pare pou lòbèy la. Ti medam, di si nou branche la, oh. Pare pou 5 dwèt. Oh, mesye dam, chante, souple. 5 dwèt yo rive, tout moun di men nan tèt. Kabinè a monte, tout moun panike. Kabinè a monte, sa k pa vle konnen ki wòl 5 dwèt yo jwe. Avanse, avanse. Ti mesye, èske nou pare? Merci, bonsoir, Lovely Cressilien. Ma belle, la plus belle. Lovely Cressilien, comment ça va, hein? TikTok, hein? Comment ça va, TikTok? Ici DJ Toto Borgela, le patron. Sa se Bele Groove, Raph Menelas. Hans, comment ça va? Sa se tout lekip Zenglen du temps, du bon vieux temps, avec Gracia. Ici Konpa. Moun dèyè m yo, moun sou stage yo, hello Armand Zenglen, hello Hector, hello Hector w ap fè bagay pa w, hello Hector, hello Armand Zenglen, ti medam yo, ti mesye yo, hello Western Design, hello Mano, le seul Mano, hello Bernard Georges, Ti Jean Guillaume, hello Eddie Germain, hello Gracia, hello Brutus, hello Niki, hello Angeline, hello Regine, hello Marline, hello Betty, hello Marline. Ba yo dwèt la. Dwèt, dwèt, dwèt. Dwèt. Medam yo renmen dwèt, hein? Here we go, here we go, here we go. Fò n fè mesye yo fè zong yo avan tou, wi papa. Fò n tcheke zong yo pou wè si yo pa gen kras anba men yo. Fò n fè nèg yo lave men yo avan pou evite enfeksyon. So what? Gen le majeur. Nou di gen le majeur. Son dwèt nan kout pwason nan chante. Mwen di ki koze sa la, ki koze sa, ki koze sa. Mwen di ki koze sa, di ki koze sa. Mwen di ki koze sa la, mwen di ki koze sa la, mwen di ki koze sa la, mwen di ki koze. Nous poursuivons avec la leçon. Nou gen l'annulaire. L'annulaire, c'est ça. Se depatman dè Finalement, nou gen l'auriculaire, hein? L'auriculaire, c'est ça. Se depatman de la santé publique. Se avè nou fè ijyèn. Mwen di ki koze sa la, ki koze sa, di ki koze sa, ki koze sa, mwen di ki koze sa, di ki koze sa, di ki koze sa la, mwen di ki koze sa la, mwen di ki koze sa, mwen di ki koze sa. Tout moun nan sal la gen le majeur, tout moun montre majeur yo. Lè w tande dwèt sa fè travay li, tout medam, tout medam, woy. Mèsi a Lovely, èske sa va kounya? Yo fè m konnen vwa m pa t soti sou TikTok la. Kounya se mache trè byen. Ça marche très bien. Dwèt. Dwèt anraje, woy. Ça, c'est bien les touches de Nickenson Prud'homme. Ici, compas. Kite konpa mache. Merci à vous tous. Merci TikTok. Ici le compas avec DJ Toto Borgela. Ici compas. Woy. Sa se Gracia. Bonsoir à Ronald Prud'homme. Lakay Ronald Prud'homme, ba restaurant depuis la ville Trou du Nord. Bonsoir JB Autopats, Trou du Nord. N ap vini a lòt bagay wi papa. Nou gen koze nan plat nou wi. Petit Temps Kafou la cho. Ahan. Prepare nou. Tonton Bòje l ap sou nou. Step. Just step up. Step. Just step up. Step, what's up? Just step up. Step. Ici le compas. Konpa bon la. Konpa maten la. Le compas. Du temps Gracia Delva, 5 dwèt. Hit, le grand hit, konpa dirèk, méga hit. Composition de Richard Jean Radi Richie. Èske ou ka konprann yon nèg pran yon mizik konsa pou met anba non w? Li fè sans. Tande koub rich, tande koub la non. Se Raph Menelas, koub Raph Menelas, Raph Menelas. Se misye ki nan gita lan, Ralph Menelas. Mezanmi, Channmas, m pa wè nou souple. Leve de men anlè pou mwen souple. M pa wè nou leve men anlè. Epi fè pla, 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 pla. Epi kounye a la, dja, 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 dja. Kounye a mayo anlè. Gason konn bèl elikoptè pou n ale. Fè elikoptè yo, tout moun gade. Vire mayo yo, epi rele anmwe. Rele anmwe. Rele anmwe, epi ann ale. Kite l mache. Bon, fanatik la sa tout moun konsa. Kite mayo yo anlè pou mwen souple. Leve mayo yo. Bon, bon, sa, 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 sa. Hello, Channmas, èske nou pare pou n al lakay nou? Èske nou pa vle al lakay nou? Si nou pa vle, rele anmwe! En tout cas, c'est la fin de cette émission. On se retrouve mercredi à partir de 8 heures. Non pa m se DJ Toto Borgela. De la droite vers la gauche. Mercredi à partir de 8 heures, youn di lòt. Merci à vous tous, merci à TikTok, paske nou te chwazi tande. M konnen anpil pale anpil pral fèt, anpil koze pral di, but nou pa pè. Se pa veritab pwoblèm nan sa. Killer is number one. Wow. Can I touch it? Merci à vous tous. Merci à vous tous. Rendez-vous c'est pour mercredi à partir de 8 heures. E n ap eseye fè pou nou genyen plis bagay, plis bagaj. E nou pa pou chen, pa pou chat. Nan emisyon sa a, nou vle rete nan juste milieu. E la se yon emisyon konpa, n ap fè analiz yo jan yo ye. Pa bliye non pa m se DJ Toto Borgela. Nou se yon piblisis, nou fè spot pou tout aktivite. Epi nou DJ tou pou aktivite yo. Antre an kontak avèk nou nan 407 745 76 56. N ap vrèman kontan. M te la, m pa la ankò, n ap kwaze mèkredi apati de 8 è boul, 8 è PM. Mèsi byen.